E n ap salye pèp ayisyen an, n ap salye chak grenn moun ki pral gad videyo sa. E jodi a nou nan goumen, nou pa gen tan pou nou pale anpil. Men n ap jis anonse pèp ayisyen an batay pou libere peyi sa, nou apèn lanse l. Nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou chwazi lanse batay pou n libere peyi sa anba men kidnapè yo. Avan n rive sou lòt moun ki kenbe pèp sa nan mizè, nan grangou, nan kras la, nou lanse batay kont kidnapè, kont vòlè. Batay la apèn lanse. Nou p ap pale anpil, jan nou ka gade a, nou ka wè li. Sa n ap fè la, ou konprann mwen mennen. Epi ou menm, pou ti jounalis ki kache kò w Kanada k ap di m pran bal la, m poko pran bal. Oke? Lè m t ap vin sou tè sa, tout moun te wè m ap benyen nan san m. Lè m ap kite tè sa, pèsonn moun p ap wè m ap benyen nan san m. Nou se fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Batay la fèk lanse e fòk peyi a libere. Mèsi anpil. Ou menm k ap gad videyo sa, met granmoun sou ou.